Bob Kayou, ou tèlman renmen zèl, ou te dwe tonbe Etazini deja, Biden sove w, di Bondye mèsi. M wè w vin la, w ap mache dèyè bigi stal, w ap bwè rès kleren, ou pral nan klèb, w ap manje rès manje. Frè m, frè m, m ba w konsèy jodi a, fè menm jan avè m, al travay, fè sakrifis, w ap jwenn rezilta. W ap tèlman jwenn rezilta, w ap fè menm jan avè m. Ou wè jodi a, m rete nan yon chanm. Ou wè jodi a m rete nan yon chanm, Bob Kayou. M ap koule yon machin 2007, yon RAV4. Ou konn sa k fè m fè sakrifis sa a? M te ka achte nenpòt machin. Se paske m te vle gen biznis avan. Pi wo wè ke jodi a, m pran asansè pou m moute ladan. M nan yon bilding. Ou konn kiyès ki, ki labèl m konn wè nan bilding? Capital Records, Def Jam, ok, Sony Music. Se sa yo m konn wè nan bilding. Men jodi a, mwen se premye labèl ayisyen ki nan yon bilding gras a Patrick Pluvieux ki te ansyen gitaris Nu Look epi songwriter Nu Look. Jodi an Bob Kayou, m gen pitit mwen ki se MVP pandan 3 ane konsekitif nan NFL pou tout lekòl ki gen nan North Miami an. Li pral jwe aktyèlman la, pitit gason m, li pral jwe a 13 an. Ou tande m Bob Kayou? Pitit gason m pral jwe a 13 an. All Stars Game Bob Kayou. M t ap travay chak aprèmidi, m cancel travay mwen pou chak aprèmidi m mennen l al antrene. Paske m konnen m ap woule yon Lamborghini kanmenm, m ap woule yon Ferrari kanmenm avè l. M envesti tout tan m nan li.